13 jen 2024, 13 jen 2025, sa fè yon lanne depi enjenyè Raphaël Osty te monte kòm minis travo piblik. Nan yon ti bat bouch radyo Tele Kalite te genyen ak minis enjenyè Raphaël Osty, nan kad emisyon Sa nou dwe konnen, ki se je ak zòrèy pèp la, minis lan pral eksplike popilasyon an anpil lòt pwojè li genyen pou reyalize pou lòt depatman yo. Depi lè sa a, li kòmanse ap travay pou repare plizyè wout ak twonson wout ki te nan movèz eta nan divès depatman. Epoutan, travay la pa t fasil, akoz anpil kote ki te bloke. Ak volonte l, li menm ak ekip li te rive touche divès depatman. Rantre nan Lwès, plizyè komin te rive touche. Pase nan Sid, desann nan Grandans, rive nan Sidès, tonbe nan Nò, rive nan Nòdès, pou n site sa yo sèlman. Bonswa minis Osty, se yon plezi pou nou avè w jodi a nan mikwo Radyo Tele Kalite, kote nou pral bwase lide ansanm, nou pral fè yon ti pale, popilasyon an pral enfòme de 1 an de reyalizasyon ke ou pase, ou la toujou anndan ministè travo piblik. N ap salye telespektatè, telespektatris yo, ke nou pral gen chans pou nou pase yon ti moman ansanm, ansanm avèk minis travo piblik la, enjenyè Raphaël Osty. Bon, e mèsi Betty. Mwen salye tout telespektatè Radyo Kalite. Donk, kòm kesyon an di nan 1 an m fè sou nan tèt ministè a, kisa an fèt ke nou reyalize e ke yo anpil. Si w chita Pòtoprens sèlman, ou pa prekrete betiz e fè anyen, paske Pòtoprens la se ke nou gen yon sitiyasyon ki vrèman deplorab, sa ke nou ta renmen fè nan Pòtoprens, nou pa ka fè l. Ok? Donk, men pou les villes de province, lè nou pran le Grand Nord oubyen le Grand Sud, gen des activités ki fèt ki trè enpòtan, ki vin bay peyi a plis vizibilite. Bon, si m kòmanse nan Pòtoprens, yon bagay ki te nwi m lè m antre nan ministè a, se ke premyèman mwen wè wout Mayi gate a, bò sante piblik la, donk se yon sitiyasyon ki pa t bèl ditou, byen ke jiskaprezan poko ka reyalize, li poko ka fèt byen jan m ta renmen fèt la, paske te gen detritus, sa nou rele fatra, li te pran pratikman mwatye wout la. Nou fè yon travay ladan l e popilasyon an te trè renmen travay sa a, byen ke moun yo sanse ke toujou ap vin jete fatra. Moun tou, se yon simtyè tou. Ok. E moun yo toujou vin ap jete fatra e ladan l, donk, e gradyèlman n ap fè reparasyon sa yo. E nou gen pa egzanp ke wout ayewopò a m bezwen refè la, il fo ke m kòmanse fè l koulye a la. Men apa de sa, nou gen nan Pòtoprens lan ankò, nou gen de degravè ki te nan ravin yo nou netwaye, gen anpil travay nou fè nan wout yo tou, nan reparasyon wout yo, repwofile yo, gen kote nou ke nou fè betonay, eksetera. Se ke travay nou ta, mwen nou ta renmen plis entèveni du côté de centre-ville la. Men nou pou posiblite a poko rive pou nou ta fè l. Sa fè w ap wè ke gen travay pou ki ta fèt nan Pòtoprens espesyalman, nou poko vrèman satisfè. Men nou fè anpil travay kòmsi ke travay w ap fè yo sitou E w ap wè wout nasyonal nan zòn Chansrèl, se netwaye jodi, demen si Dye vle fatra monte pi mal, fè kiraj, menm bagay. Ok. Men, lè n pran dè aksyon pozitif ki fèt, nou pran nan le Gran Nò, nou gon travay ke n ap fè o nivo de wout pou al Wanament, ok, de Kafou Lanmò a Wanament, se yon bèl travay li ye n ap fè l. E pou n ap betone wout sa a, asfalte wout sa a de Kafou Lanmò jiska Wanament. Nou gen pa egzanp ke dè travo ke n ap fè o nivo de ayewopò e Kap Ayisyen an. E gen boulva ki de ant pwen ayewopò a a ri 5 nan Okap, nou fè yon bon travay ladan li. E w ap remake tou gen lè ravin ki konn ap bay dlo nan Okap yo. Paske si w raple w ke an desanm nan, te gen yon lapli nan Okap, Okap te inonde. Koulye a nou netwaye bagay, nou netwaye l. Gen yon kote nan Okap ki t ap fè aktyalite, Gran Jil. Donk sa vle di ke sa nou etenn li. Ok, nou kòmanse travo aktyèlman pou nou reprann wout pi bo a, de Ènri jiska Kankòk. Ok, e se nan pati nò la. E nou, lè n desann nan pati sid la, nou wè ke avèk prezidan Voltaire, ki te, lè l te prezidan, li t ap kowòdone CPT a. Nou gentan fè dè aktivite o nivo de Jakmèl, nan wout Jakmèl nan, pou n te resevwa prezidan Petro, nan èpòt Jakmèl la. E nou gen pò Sen Lwi a, pò Sen Lwi, nan Sen Lwi di Sid, nou mete l kòm, nou rann li operasyonèl. E gen machandiz ki antre sou li. E nou fè dè travo osi o nivo de ayewopò Okay la. Sa vle di ke nou rann li entènasyonal. E aktyèlman la, nou rann li entènasyonal, aktyèlman gen avyon ki gentan pran. Kòmanse oubyen ki pral kòmanse? Non, yo te vin fè yon kontwòl, yon tchèk. E trè byento y ap rekòmanse, y ap kòmanse vòl Kay, dizon ke Miami. E petèt menm Florida demen. Ok? Tout sa se an pèspektiv. Pandan se tan tou nou t ale, nou te retounen Okay tou avèk konpayi Artelia, ok, avèk Jeni Konsèy pou fè etid ayewopò a, pou nou fè ayewopò di Sid la tounen pi gwo ayewopò ke Pòtoprens. L ap pi gwo ke Pòtoprens e l ap youn nan pi gwo ayewopò nan Karayib la tou. Jan ke nou prepare fè l la, paske nou gentan fè avi ditilite piblik la sòti deja. Teren pou nou bezwen pou nou fè yon ayewopò estanda entènasyonal la, li la. E aktyèlman nou gen Jeni Konsèy avèk Artelia. Jeni Konsèy se yon fim ayisyèn, Artelia se yon fim fransèz, pou nou fè sa n ta ka rele etid la. E etid la ap fini an fevriye. Men, poukisa nan etid la, men etid la nan ki ka l fèt? Paske nou bezwen fè ayewopò a atenn longè ayewopò Pòtoprens la pou l ka resevwa tout Boeing omwen 3000 mèt. Ok? 3000 mèt pou l ka resevwa tout Boeing. Men aktyèlman, li gen 1800 mèt, li ka resevwa dè avyon limite. Ok, Se a, wi, tout, non, tout bagay sa yo dedomaje yo. Tout bagay sa yo konnen se finans e ki okipe de, k ap okipe tout bagay sa yo pou fè dedomajman sa yo. Fim nan gen travay pou l fè, a savwa ke li pral plase tèminal la, paske tèminal la kote li a l pa bon, li pral plase l yon kote nan etid l ap fè a, e osi pou nou gen tou de kontwòl. E nou gen, n ap entèveni aktyèlman nan wout Jeremi, nan wout Jeremi an pou nou rann wout sa a, paske wout la te totalman devaste aprè tranbleman de tè out 2021 an. N ap travay ladan l tou. Aktyèlman nou gentan siyen avèk, nou gen wout pou nou reprann wout Pò Sali a. Wout Pò Sali a, konn se yon wout ki te an asfalt. Donk sa vle di ke asfalt la li pa melanje a dlo. Donk li ap kraze koulye a se beton nou pral met ladan l. Gen anpil lòt, nou gen yon fim japonè, yon fim chinwaz k ap reprann pon sou rivyè Wozo ki te sibi yon domaj lò de tranbleman de tè la. Epi nou wè ke apre menm lè te nan inondasyon, pon ki pou rantre Jeremi an, donk sa vle di ke li sanse ke dlo a te menm pase anlè l, nou pral fè yon fwon paralèl avè l ankò. Wi, te gon detounman dlo twotwa nou te wè anpil travay nou te fè. Non, non, sa se nan wout Jeremi an. Wi, nan wout. Oh, wi, non, se yon tèt chaje li ye. Donk, aktyèlman gen konpayi k ap travay sou li la. Donk gen anpil lòt travay k ap fèt e m ap tou di ke moun ke yo poko rive sou yo, n ap rive sou yo. Donk se si peyi a te ba nou posiblite, donk nou ap rive sou yo trè byento. Pandan jodi a se 13 jen, ou monte 13 jen 2024, 13 jen 2025, sa fè 1 an. Pandan tout eksplikasyon sa yo, popilasyon an ap tande, èske w santi ou fè anpil efò oubyen ou santi 1 an sa ou reyisi de travo yo? Bon, kòm nou di la, eta nou wè peyi a, ou ka satisfè pou tèt pa w, men pou popilasyon an, li pa ka satisfè. Paske sa popilasyon an ap atann de ou a, li poko wè l devan zye l. E ou menm tou k ap fè travay la, jan w te konn peyi a, wè jan l vin ye koulye a, nan eta, nou p ap di degraba non ke l ye, men nou wè ke gen anpil lòt travay, sa ka pran dèzane pou peyi a ta vin pran vizaj dantan l. Men efò pou nou fè a, ou konprann? Efò pou nou fè, pou nou rann, pou nou sa se travay pou nou fè, n ap fè l. Ok, ok. Ki lòt pwojè ou gen an pèspektiv ankò? E dezyèmman, nan tout depatman ou fè entèvansyon yo, ki depatman ki pi grav? Ki pi grav? Wi. Bon, an tèm denfrastrikti, tout depatman yo menm jan. Ok. Menm jan. Ke nou sanse, dènyèman nou te prezante yon, e pa yon sòt de bilan non, nou prezante aktivite nou genyen pa rapò a bidjè ke sanse ke ki alwe a TVTC a. Men majorite bidjè a se finansman entènasyonal li ye. Pa egzanp, ke majorite travay m ap di w la se BID, Bank Mondyal, Inyon Ewopeyèn ki sanse k ap finanse yo pou nou. Pa egzanp ke, men nan trezò piblik la nou gen travo k ap fèt tou. Pa egzanp, ke ou gen dwa di w ke yon moun k abite nan zòn Marigo, kay Jakmèl, Jakmèl, Bèlans, sa, dosye sa yo n ale pou nou fè travay ladan yo. Ok? Men pa egzanp, yon moun pa egzanp ke ki abite ant Leyogàn e Jakmèl, w ap wè wout la ap reprann. Sa se finansman, se wout n ap pran avèk finansman la BID. Lè pa egzanp ke nou gen yon bidjè, men gen prè de 80 pousan bidjè a, se finansman entènasyonal. E n ap di w travay yo n ap fè yo avè yo. N ap fè avè yo. Aktyèlman nou gen dè travo avè yo la. Pa egzanp, ni BID, ni Bank Mondyal, Inyon Ewopeyèn tou. Kòb sa yo dekese yo dirèk oubyen pa finans? Non, yo dekese yo dirèk avèk, paske yo gen yon inite nan TPTC ki fè kowòdinasyon travay sa yo. Ok? Sa vle di ke se yon kontra yo fè avèk Leta ayisyen, yon pwotokòl. Sa vle di ke yo gen yon inite. Pa egzanp, pou BID, nou gen AE, Agence d'Exécution, e pou Bank Mondyal, nou gen UCE, Unité Technique d'Exécution. Donk, sa vle di ke tout sa yo, donk, ka pèmèt ke travay yo fèt. Pa egzanp, nou wè ke nou, m pral esplike w de travo ke nou gen ap fè avèk BID aktyèlman la. Avèk, nou gen travo ki sanse ke semèn pwochèn gen Mal Okap. Nou pral sanse lanse travay e wout SOS k ap fèt dèyè ayewopò Kap Ayisyen an. Wi, n ap pase men nan ayewopò a? Non, aktyèlman n ap trase men nan ayewopò a. Lè m di w sou pis la. Wè, elajisman loto, Ok. Men gen wout ki pase dèyè ayewopò a sou konn Mot, sou konn Kap Ayisyen. Donk semèn pwochèn, premye mèkredi pwochen, nou pral lanse pwojè sa a. Ok. E nou gen, lè pwojè sa a rive Madlin, nou koulye a nou pral fè yon koneksyon ant ayewopò a, kafou ayewopò a, e wout Madlin nan, e nou pral fè wout sa a a 4 vwa. Se ke 2 vwa ale, 2 vwa tounen. Ki pral entèkonekte avèk wout ki pase bò de mè la, e ki pral sou boulva la, pou al nan ri 5. Donk, sa se youn nan travay k ap fèt sou la. Nou genyen konpayi, kòm m sot esplike w, k ap travay aktyèlman sou pou nou reprann ènri Kann Kòk ki te an movèz eta. Nou gen travay ki te bloke. Se pou nou gen anpil travay ki te bloke, ki te kanpe, paske konpayi yo te ale. Men nou fè, avèk dè demach, avèk dè demach ke nou fè, nou wè ke wout ant Sen Rafayèl e Baryè Batan nan Okap, aktyèlman la, nou sanse ke se yon apèl dòf ki gentan lanse e fim yo gentan bay bid yo. E semèn pase, biwo òdonatè nasyonal la sot mande mwen dè enjenyè pou y al fè analiz. Se ke se dè travo ki pral egzekite. Wout ant Sen Rafayèl e Baryè Batan nan Okap. Oke? M sot ap pale w ke wout gen yon konektivite n ap fè nan sid la. Oke? Donk, sa vle di ke pou pran Pò Sali, Wòch a Bato, tout zòn sa yo. Nou gen wout ke nou gen wout Jakmèl pou nou rive Fondènèg. Nou gen wout Jakmèl, Marigo, Bèlans, Ansapit. Tout sa yo se de pwojè ke nou sanse genyen pou, non, ki pral an kou la. Gen de pwojè ke nou bay FIOP yo nan MPCE. Otomatikman yo travèse yo nan ministè dè finans, y ap sanse ke mete mwayen a la dispozisyon nou. Yo pa, kòb la debloke, gon pòs kontab. Se nan pòs kontab la kòb la ale. Pou lè w ap travay gradyèlman, pòs kontab la ap finanse w. Egzakteman. Selon etid yo fè, ou analiz yo fè de sa w bay la. Ok? Donk, gen anpil lòt aktivite ke y ap fè, pa egzanp, ke m wè ke gen wout Jan Rabèl avèk Pòdepè. N ap pase men ladan? Wi, egzakteman. Pa egzanp, ke gen. Gen pase men, gen kont, gen efè. Non, se pase men. Pa egzanp, ke w ap repwofile wout sa yo dan de meyè kondisyon. Ou gen wout, pa egzanp, ant Gonayiv, Answouj, Bèdeyèn, Bonbadopolis, Mò Sen Nikola. Donk, wout sa yo sanse ke nou pral travay sou yo la, kòmsi sa yo mwayen yo disponib. Nou gen se. Disi mwa jiyè a oubyen mwa out? Bon, pratikman la ke se kòb, se travo ki ka kòmanse nenpòt ki moman la. Lè w fè yon ti bagay, pou ou menm, li pa reprezante anyen. Men wi, men touch la konte, mak ou anprent ou konte tou. Ya. E gen yon kesyon lojistik nan èpòt Okap la. Èske nou chita sou li? M gen pou m al Okap avèk direktè a mèkredi pwochen. Men m gen enpresyon ke pafwa gen anplifikasyon de bagay yo. M poko ka reponn ou sa byen paske nou pral sou plas pou nou verifye l. Paske gen bagay y ap di sou rezo sosyo, donk m pa renmen entèprete yo paske san m pa wè e pou m poze kesyon. Men se la nou gen 2 jou ke nou pral fè Okap, e mèkredi pwochen, jedi pwochen. Mwen menm ke direktè a ap deplase, m ap rete jiska dimanch pwochen mwen menm pou m kontwole kisa k ap fèt nan ayewopò a. Men m panse ke yon pwochèn fwa m ta rankontre w, m ka ba w meyè eksplikasyon. Ok. Bon, ki pwojè ou genyen pou zòn ki trè trè vilnerab yo? Piti Pòtoprens, paske gen depatman, gen zòn ki vilnerab. Zòn vilnerab yo, men si pou bay byen, majorite travay konn pou fè, se netwayaj pou fè pou moun yo. Ou sa yo rele asenisman pou fè pou moun yo. Ok, paske pafwa ke moun yo sanse yo delese yo an tèm de kòmsi lasenisman. Yo delese, kèlkeswa ke Okap, kèlkeswa se Pòtoprens, ou di Gonayiv, ou di Okay, kèlkeswa kote ka rive gen yon bidonvil, gen bagay sa yo ki fèt, k ap fèt. Asenisman. Asenisman. Donk, men sa nou pa vle nan asenisman, nou bezwen pou asenisman sa a, si n ap fè l, il fo ke l reyèl. Il fo ke popilasyon an ede nou fè l. Paske trè byento. Egzakteman. Ok, paske lè m di w nou wè twòp, gen twòp bagay nan lari a. Donk pwòprete a li pa bon. Li pwòp, e pa pwòprete a pa bon non, sa nou wè an tèm de pwòprete, pou pwòprete, donk non, li pa agreyab, li pa agreyab. Se pa sèlman nan Pòtoprens, m ap gade vil Okap tou, Egzakteman sa. Anpil fatra, lafimen. Egzakteman sa se li pa posib, li pa posib, li pa posib. Il fo pa egzanp nou menm asosyasyon TPTC, meri yo, avèk lè sosyete sivil la, gen dè desizyon ke pou nou pran. Filyal yo. de sosyete sivil la pou nou gen desizyon pou nou pran an tèm pou nou netwaye, fè de netwayaj pèmanan. E pa netwayaj kòmsi okazyonèl, se netwayaj pèmanan pou yo fè nan vil yo. Il fo pa egzanp ke meri yo genyen materyèl pou fè travay sa a. Pandan se ke TPDC an tèm de bakòp, li ka ba yo bakòp la. Men il fo ke nou responsabilize moun yo tou. E finalman an tèm ke, il fo ke meri a gen mwayen tou, li konnen ke jodi jedi a l ap pase nan yon zòn, l ap pran tout fatra moun yo, olye ke fatra yo fè 4, 5, 6 jou atè a. Menm Pòtoprens, w ap pase yon seri de kote w wè fatra, ou konn wè fatra fè 2, yon semèn, li pa posib. Li pa posib. Mwen pale zòn ki genyen fonksyonman yo menm. Non, men menm si sa. Pa egzanp ke, e m pale avèk, dènyèman m pale avèk gouvènè labank la. Nou pral, wi, nou pral fè yon travay, nou pral pran ri dè kazèn nan, nou pral pran gran ri, e nou pral pran ri pave pou nou netwaye yo. Pyebwa leve nan lari a. Se pa posib, se pa posib. La wè se ke yè, m te gen yon pwoblèm de materyèl, m pale avèk direktè kabinè premye minis la, k ap sipòte nou jwenn materyèl pou n al, wout pou n ale bank lan, il fo ke nou netwaye l, e gradyèlman, n ap netwaye ri dè kazèn, si pou pran, n ap pran ri pave, n ap pran ri dè mirak. Il fo ke nou netwaye yo. Se pa posib. Si nou kite, si nou kite yo konsa, y ap vin pi anpire. E, ou konprann, e tout moun renmen, tout moun renmen pwòpwete, kèlkeswa sa w te ye. Se vizaj yon peyi. Kèlkeswa sa w te ye a, ou renmen pwòpwete. Ke w gen mwayen, ke w pa gen mwayen, sa vle di estanda, ou renmen pwòpwete. Donk nou menm, nou pral avanse avèk sa. Nou sonje dènyèman nou te fè yon netwayaj o nivo de Channmas la. Nou te netwaye nèt Channmas la. Men koulye a nou pral renetwaye l ankò. Il fo ke gon levé sa a, il fo pa egzanp ke travay sa a m p ap fè yo pou kont mwen. M pral chita avèk majistra Pòtoprens lan pou nou sanse chita pou nou kolabore, pou nou wè kòman youn ka ede e sipòte lòt pou fè travay sa yo. E mwa jen an se mwa siklonik, kijan ou wè entèvansyon ministè travo piblik nan depatman yo, paske depi genyen siklòn ou wè anpil dega, espesyalman nou menm an Ayiti? Bon, m pa konn si w t ap remake dènyèman nou te sanse nan yon rankont avèk DPC pou n te lanse, pou n te kòmansman sezon siklonik la. Avèk DPC, lè m di w DPC se Direksyon Pwoteksyon Sivil. Nou travay an etwat kolaborasyon. Ane dènyè, byen ke nou te fèk monte, nou te jwenn sipò pou vil Lèkay, nou te jwenn sipò pou vil Jeremi, e nou te jwenn sipò tou pou vil Kap Ayisyen. Donk, ane sa a nou pral kòmanse menm jan an. Men dè mentnan, nan TPTC, nou te pran desizyon pou nou netwaye ravin yo, ravin ki antre nan vil yo. Se ravin sa ki, paske moun yo sanse abite nan ozabò de ravin yo, se la moun yo lage tout bagay, lè fini apre tout bagay sa yo desann ankò. Ki konn bouche degravè yo. Donk, depi koulye a nou kòmanse ap fè netwayaj de degravè, donk pou nou pèmèt pou lè, se pa lè sitiyasyon an rive, pou nou sanse gen ap met men nan tèt. Donk, nou pa di ke nou p ap gen katastwòf, non. Nou pa di ke nou pa, kòm an tèm de, n ap fè prevansyon. Ou, sa k pou ta rive pou l vin pi mal la, li gen dwa diminye, li gen dwa divize pa de. Mwens konsekans. Mwens konsekans. Dakò. E genyen ti pwotestasyon devan ministè a, e gen medya tou ba w ti frap, e yo fè konnen gen pwojè k pa delivre. Daprè ou menm minis lan, popilasyon an ta renmen konnen kisa ki pwovoke ti ensidan sa yo. Bon, m byen kontan w pale de sa, paske m renmen pale de bagay ke m konnen. Lè pa egzanp yon moun sanse ke gen yon bagay, vin nan ministè a poze kesyon, y ap di w men ki ta tèl bagay fè tèl bagay. Ou pale de pwojè ki pa delivre, ki pwojè? Moun nan pale de pwojè, ki pwojè? Epi dezyèmman, pa egzanp m konnen ke nou gen yon pwoblèm aktyèlman la, e pa TPTC ki gen pwoblèm nan, gen TPTC an akò avèk OMRH, an akò avèk ministè defans, nou gen ministè dè finans, nou gen laprimati menm ki mete tèt ansanm pou nou rezoud yon pwoblèm kòmanse konsènan lè zanplwaye de CNE. Ok? Sa vle di ke lè w pran jan CNE te ye a, ki yon long istwa, se yon long istwa li ye. Donk, e pa dezòd ke moun y ap fè, boule kawotchou devan ministè a, voye sou ministè a, ki fè y ap peye yo. Non, se yon travay ke n ap fè la depi dè mwa pou n wè kòman pou n arive peye plis de 1000 anplwaye ki pa gen kontra, ki pa gen anyen nan men yo. Ki pa gen anyen nan men yo, e kòman yo te konn touche. Lontan, CNE li menm li fè li pewòl li, daprè enfòmasyon m genyen, li voye pewòl la dirèkteman nan finans, pati pa via Palè Nasyonal. Epi di peye yo. Koulye a, li sanse mande, li mande kòmsi pou l di sanse, bon, m pa konnen ke bidjè l te gen ti bidjè l separe. CNE se yon antite otonòm, menm jan DINEPA, menm jan avèk Semana, menm jan avèk Conatel, ok, menm jan avèk AN, menm jan avèk, wi, ok, se konsa l te konn fè l. Donk, il arrive ke sèlman ministè a fè konn fè kowòdinasyon. Ok, men pa touche CNE pa depann de ministè a. Bon, si yon pewòl vin nan ministè a, sèlman nou fè, nou gade pewòl la, administrasyon voye l ban m siyen, m voye l nan finans. Paske se, ok, dakò. Men, koulye a m konprann, moun yo pa touche, y ap fè bri, ok. Ok, m pa gen pwoblèm, men san yo pa konnen ke se pa bri a ki fè ke sitiyasyon an ap amelyore de jou. Il faut que Leta responsab la li menm, li analize pou l wè kisa pou l fè. E m di w depi n ap travay, chak, kòman di ankò, de se, nou toujou ap travay ansanm avèk tout antite nou yo, pou n wè kòman dabò fin peye yo, kòman moun yo ki nan CNE a, kòman pou yo re-entegre yo nan yon estrikti, ok, moun ki pa kapab yo, kòman pou yo, sa pou n fè avè yo, etsetera, etsetera. Donk, aktyèlman, nou trè lwen nan pwosesis la. Trè lwen nan pwosesis. Èske se pa yon pwoblèm kominikasyon ki rann ke popilasyon an li menm li pa konn sa k ap pase yo, epi sitou kondisyon peyi a ye la, kondisyon vilnerab yo ki rann ke yo menm ki pouse yo fè manifestasyon yo? Mwen m di w konsa ke yo gen rezon, paske yon moun genyen tan sa a, yo va peye l, li gen rezon l. Men sepandan, se ke pandan se tan nou menm, paralèlman, men sa ke n ap fè. E pa nou pa rete bwa kwaze. Men sa ke n ap fè. Donk, m konn gen kominikasyon avèk mesye sendika yo, m eksplike yo men kisa n ap fè. Gen de bagay yo konn di m, m konn di ke non, m pa ka rantre nan sa, paske sa pa depann de mwen menm. Gen bagay ki depann de TPTC, gen bagay ki depann de OMRH, gen bagay ki depann de finans, gen bagay ki depann de defans. Donk, yon pakèt se yon estrikti. Lè nou chita ansanm, nou kowòdone, nou di men kisa nou fè. E m di w sa, m ba w asirans ke sa ap mache nòmalman e se nan final la ke nou rive la pou nou sanse ke bay moun yo kisa yo posiblite ke y ap reklame a. Avèk tout swit pou yo tou. E pa fin peye yo di yo lage yo nan lari a, se pou konnen ke kisa ke nou ka fè a. Paske se Leta an jeneral ki kanpe. Se Leta ki sanse ki pi gran, sa m ta ka rele, e ki anplwaye moun. Ou gen plis de 1000 moun, donk dènyèman m t ap di w sa ke nan moun sa yo, pa egzanp, yo on pewòl, nan moun sa yo gen de moun ki pa la. Non, gen moun ki ka mouri. Bon, tout bagay sa, egzakteman. Egzakteman. Donk, se pou moun yo konprann dekantasyon sa a. Men, pa panse ke nou rete bra kwaze, non. Amwen ke nou ta iresponsab. Donk, petèt mesaj la byen pase pou popilasyon an ki pa t gen aksè avèk kominikasyon pou yo te byen enbi. Non, premye moun pou te fè kominikasyon, se le directeur général de CNE. Èske l konn chita pou l pale avèk anplwaye yo? Èske l konn chita pou l pale avèk piblik la pou di vwasi, vwasi nan ki etap nou ye? Donk, nou pa konnen. Ok? Se nòmal. E pou nou fini, e popilasyon an di KPT a echwe. E kesyon an li konsène w paske w fè pati de KPT a. E kisa w wè nan pasaj ou pandan 1 an sa e jan popilasyon an ap di l deyò a ke KPT a echwe? Gon diferans ant KPT jan nou rele l la e le gouvernement. M fè pati du gouvernement jiska prezan du premye minis Didier Alix Fils-Aimé. E de d'un commun accord nou tout nan gouvènman an, n ap travay pou nou bay esansyèl ke sa n ka fè a pou pasaj nou e pa yon pasaj a vid ke l ye. Bon, m dakò paske peu importe, popilasyon an se fistrasyon l, se sa l wè, se sa l ap viv yo, li menm li pale. Bon, kòm li pa okouran de kisa reyèlman vre bagay yo ye, men kondisyon an tèlman vilnerab atè a, kòm ou di l talè a, genyen premye minis lan, ke w se minis, ou fè pati l, e an menm tan tou, KPT a kwafe ni premye minis, ni KPT, se yo ki manm di gouvèneman. Wi, m reponn ou. M di w konsa ke mwen menm, kòm minis dè travo piblik, m fè pati di gouvèneman de Alix Fils-Aimé, de Didier Alix Fils-Aimé. Donk, nan gouvèneman an, nou konn fè dè konsèy de gouvèneman, e nou menm, tout direktiv nou, se fè esansyèl pou le bien-être de la population e d'autre part pou pasaj nou la a, e pou pasaj a vid ke li ye. E nou angaje nou pou sa. Donk, wi, si on moun bezwen gen dot enfòmasyon, genyen biwo kominikasyon e KPT e gouvènman an gen dwa pran kontak avè yo, ka ba w esansyèl e sou le gouvèneman e sou KPT. Mwen menm kote m chita a, m ka ba w dè enfòmasyon sur TPTC. Popilasyon an byen enbi de sa k pale yo. Donk, mèsi. Wi, se yon plezi pou m te ansanm avè w jodi a nan non Radyo Tele Kalite antanke Betty Marcellus, nan pasaj ou a, nou te vle make l ansanm avè w, ki se 13 jen 2024 e 13 jen 2025, ki ap ekri istwa lavi w enpakoutou pou peyi Dayiti. Bon, se pa m ta ka di w ke sa w fè avè m nan la a, m ta renmen w kontakte lòt ministè, petèt ou ka jwenn plis lòt enfòmasyon de chak ministè, paske gouvènman an pa fòme de TPTC sèlman, l fòme de yon lòt ansanm de ministè, ou t ap gen plis enfòmasyon, ou te ka enfòme popilasyon an plis sou la reyalite, reyalite reyèl ke kòman n ap fonksyone nan gouvènman an, kisa nou gen n ap fè, e ki vizyon nou, tou sa. Se yon plezi. Mèsi pou ti tan ou pase ansanm avèk nou. Mèsi, mwen pou remèsye w. Dakò.